Trump moute depi l fin gen eleksyon, w ap gen novanm, janvye. Depi janvye l prete sèman, l ap cancel tout TPS, l ap cancel pwogram Biden nan, otomatikman, premye jou sa w tou ilegal. Pa yon kesyon Bondye p ap kite. Ni kat travay, tout bagay nèt. Tout kanpe. Tout kanpe. Moun li p ap ka manyen, se moun ki gen papye travay swa azil yo, paske se jij ki ka deside sa. Paske li gen dwa pou l bloke pwogram tanporè. Ou wè yo pa pale de moun ki fè azil? Moun ki fè azil, yo pa ka manyen moun ki fè azil. Moun ki sou rezidans, yo pa ka manyen. Paske moun nan azil la, se jij la pou detèmine si azil la bon, li pa bon. Men otomatikman, e sa fè m di w moun ki gen yon TPS nan men w, pa derespekte moun. Ye azil pa rete sou pwogram tanporè. Anpil moun y ap oblije voye tounen. Paske gen moun la t vin la t gentan bay twòp pwoblèm. Ki vin la t bay anpil, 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 anpil pwoblèm. Yo joure a moun, yo bagay moun vin la tou, pandan yo vin la, sa yo, tan pou yo ta chache yon nèg pou yo marye, se menm nèg ki vin nan Biden nan y ap taye avè l. Bon, ki non peyi m pa gen papye.